mwen, chak fwa m fè yon bagay sou telefòn, telefòn ap ban m pwoblèm. Epi m fè mache telefòn nan, menm kote misye jwenn telefòn nan, gen kèk fanmi te do, e nan men kèk fanmi te do pran telefòn sa. Yo, yo, Kenji. Yo, sa k ap fèt menm? Yo, yo, telefòn mache nan mwen, men telefòn, nenpòt fwa telefòn ap ban m pwoblèm. Sa k pase w menm? Kòman telefòn nan ap ban m pwoblèm? A monchè menm, chak mache yon bagay nan mwen toujou gen pwoblèm, men kote w jwenn bagay sa? Gen, m pa konnen, genlè sa pa ka bann fanm ou dwèl dèyè yo menm. Mwen grapyay wi, sa w kòmanse wap fè menm. Si m grapyay la, men monchè ravèt la pou ke. Yo menm, yo menm, fò w ja telefòn nan menm. Non, an mete, e, ban m di w, ok. M ap pran telefòn nan kounya lè m gen kòb m ap peye w. E, men fò m pa di sa. Bon, mwen menm, gad figi misye, mesye. Yo, lè w di la, on nèg bon sou mwen devan katedral wi, baz. E vre? Man nou kite mennen. Men ok, men yo lè mwen sa m pa fè. Yo, an menm tan, men sa k ap fèt menm. M pa wè w menm. Poze menm, m pèdi kontwòl menm. Mwen e di m nan lakay, m te lakay ansanm avè l la papa. E sa, e fanm sou li pa, fanm sa, bagay sa menm. Donk pa chat. Pa manti patnè. Manzè kilè gen bèl devan wi. Se pa ou mwen wè, m t ap mande manzè pa mwen papa. Yo pa bay sa. Yo wè sa moun ye patnè. Si pa sa, pa. Gad figi misye mesye. Yo, anben, sa fè moun, dèfwa moun se bon jèn jan li ye. M ka plimen madanm ou. Madanm pa m? Ah bon, ou konn sa m ye patnè. Si w ap jwenn Jezikri pou plimen, ou ka plimen madanm mwen? Ok. Madanm mwen pa pral. Non, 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 mesye, m blòdè m ye, monchè, ou pa dwe panse de ou pran madanm mwen menm. Yo, nou pale lòt pawòl. Di m non, anben, kisa fanm nan genyen? Non, monchè, yo, fanm sa gon talan devan zanmi. Yo, pa ban manti patnè, li fini. Li fini zanmi. Men kaka. Yo, pa ban manti. Ok, bon. Ah, monchè. Bon, blo, ah. Yo, cheri. Mennaj nou yo oubyen madanm mwen? Madanm mwen. Y ap pale avè w. Konnen bèl motè, konnen se bèl motè m woule menm. Bèl motè, bèl motè sa yo m woule. Men aman e pa. Wè sèl li m genyen zanmi. Aman e pa, aman e pa fanm sa nan lakay la. Men kaka, men kaka. Men kaka. Misye twò fè, misye pa okipe misye, pa okipe misye. Pa okipe l la. Men tout motè sa yo menm, men pa gen youn ou vin la k pa anfòm non. Ki bagay, bon, men se sèl li m gen wè misye ap di pa gen youn. Non, sa w ap bay la. Yo, ou pa ka di m sa men. Mennaj ou ye pou jan. Misye sou blag men. Cheri pa okipe misye, vini baby. Non, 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 non. Ah, ou pral fache, ou pral fache pou sa misye di a la. Pitit fi ou, Letènèl. Hein? Yo men, yo men, deplase w la men, mwen misye men. Cheri m gen sèl ou menm. Ou konnen m pa ka, ou konnen m avè w pa son kondisyon, si m twò pre w konsa w ka. Sa vle di sa fè m pran prekosyon. M pa, m avè w pa janm gen pwoblèm baby. Ou konn yon bagay? Gen nimewo telefòn mwen, retire l nan pòch ou. Ah cheri, oh cheri, ah, pa ale baby. Cheri, ou ale vre baby. Sa w fè la papa? M pa renmen sa w fè a non. Nou zanmi m ye men nan pa w fè bagay sa m pa la avan m fè m santi bon devan fanm nan. Sa w fè m la men. Kisa m fè w la baby? Ah monchè man, m pa ta fè, m pa ta fè sa non. E se te yon sè m ou te fè. Mèt papa. Ebyen nou pa gen pwoblèm zanmi. Aksyon. Nou pa gen pwoblèm zanmi, nou pa gen pwoblèm. Kou pou kou Bondye wi zanmi. Pa gen pwoblèm. Sa w pot pou papi? De jou an jou w ap pi bèl man. Waw! Oh manmi! Quel je t'aime! Mwen anpil wi bebe. Bèl, bèl ti dada man. Mèsi chéri. Fon ti vire. Pak! Men nou mòd Jezi pral. Bon mwen ti cheri, so m pap janm kite w non la. Ou pap janm kite m? Non, m pap. Ou ka pa kite m, w ap twonpe m cheri. Non, m pap janm fè yon bagay konsa monchè, m t ap twonpe w. Ah, sa? Non, m pap janm twonpe w. Ah, anben si m ta twonpe w, m ap twonpe Jezi tou cheri. Ou ta swete sa? Wè, m pap ba w manti, a chak fwa m gade w m santi makònen m ta makònen. Oh Bondye! Kèl. Se sa m sa, misye a yon fanm. Ou wè sa misye te fè m jodi a, m pral fè menm bagay la, m ap fè l kou pou kou moun jodi a, se misye frekan twòp. Wè, ase. Ay madanm mwen baz. Bèl bagay men, bèl lady. Mwen renmen sa. Mwen konn misye sou wout. Bèl lady. Bèl timoun baz. Moun nan pa t rekonèt ou te ka wap pale a mennaj ou. Non m pa janm rekonèt misye. M pa janm rekonèt li. Men kaka. Non m pa janm rekonèt li non. Ou non se manje lakay mwen. M pa janm rekonèt li non. Se zanmi m ou ye. Bon, pou nou fè sa, lè w bay yo, fò w boutonnen chemiz ou byen. Paske w kay nan antèman. Oh! Kòman antèman ye? Zanmi pa m, m te byen prese. Chè m t ap chèche w la, m te di w sa k pase. Enben, pa t m, mwen te fè m jwenn ou la, m tou ba w nouvèl la. Koze pa pou madmwazèl. Manman mouri? Manman pa mouri, se manman mouri, zanmi. Oh, enben, si pito se manman. Enben wi, enben m ap di w pawòl. M ap di w bagay. Gen manman w te fò, manman w pito manje kot sè li. Sè li, si l mouri, l mouri. Men pou yon jèn deklarasyon konsa pral mouri, zanmi. Enben, pa gen pwoblèm. Ou wè ti demouzèl la, ansanm avè l lakay la, yè, zanmi. Men ti mennaj ou a. Apèn yo sot rele m la, yo di m manzè mouri nan sida, zanmi. Hein? A vle di m gen sida tou?